fè yon avanse pou m moutre w yon bagay. Wi. Pou manbo, pou bòkò ki pa vle wè m yo, ki di se moun m ap bay. Ki kote manbo? Oh! Wi, sa w wè la? Sa son byèl wi manbo. Wi. Oh! Son dyab li ye, se avè l mwen fè tout travay. Kouman w fè se nan kabann nan l rete manbo? An, ben se la, se la l vini, se avè, sa men se avè m li gen kontra. Ou pa wè, èske ou konn wè myèl konn nan kabann? M pa konn wè bagay konsa non. Ou pa wè se nan kabann nan l ye, nan kabann kote m kouche a, se la m, e la l rete, se li k ap veye m, se li k gad mwen. Mezanmi! Wi, se li k gad mwen. Tout sa w wè. Pou sa tout pawòl sa yo manbo? Wi, tout sa w wè m ap fè, tout travay ou wè m ap fè. Ou wè m ap fè, enben se li menm ki ban m tout fòs, ki ban m tout pòtinite. Se li menm ki. Konsa yon dyab rete reklame w manbo? Wi, jan w wè l la, la, jan w wè l la. Si w wè l la. Epi moun yo pa menm konn kòman w ap sèvi epi y ap di tout pawòl sa yo? Non gason, yo pa konnen. Yo pa konnen, yo di se moun m ap bay. Mezanmi premye jou m wè yon bagay konsa wi. Jan w wè yo rayi m nan, se pou tèt sa yo rayi m nan. Kouman fè se nan kabann nan l vini an menm manbo? Wi. Dyab sa a, mwen sèvi l jou vandredi, jou madi. Ou pa wè jodi vandredi a la ki bèl preparasyon m fè pou li la? Wi. Men manbo kouman fè se la l rete? Kòmsi l pa janm soti al lwen? Non, l pa janm soti al lòt kote. Wi. Jan w wè m la, m pa ret isi non, sa se kay kote m vini lè m vin andeyò, lè m vin fè travay pou kliyan. Sa vle di lè w repoze w kòmsi lè kliyan ap vin kote w, ou fè yon ti repoze w la. Wi, m fè ti repoze m la. Epi li menm li tou swiv ou tou? Li tou swiv mwen, li vin rete la. Fò m ta vin la pou m te wè bagay sa manbo. Li te vini yon premye fwa. Moun yo pale anpil vre koze wi. Li te vini premye fwa nan yon peristil m rete, men n wè twòp moun, epi l pa rete, l pa renmen tande bri, epi l vin repoze l la anba kabann nan. Alò e pou sa yo ba w tout chay pote sa yo? Wi, se pou sa yo ban m tout non sa yo, ban m tout chay pote. M tande ou k lougawou zòn k ap manje moun. Adje wi gason, m asepte a tout sa yo di, paske se byen m ap fè. Men espri an li menm lè l deside abite yon kote pa moun pa ka bare l non. Non moun pa ka bare l. Epi m gen lè pou m dòmi a gason tou. Lè fini tou m prèske pa fè bagay sa tou. Ok. Non m prèske pa dòmi avèk gason. Se li lè l vini tou li ban m òd. Men e afè gason an li m pa sou li tou. M pa sou li. Bon djab ap ba w lajan konsa w ta bezwen gason. Wi l ap ban m lajan, lajan m pa bezwen gason. Bon se li k ban m lajan pou m fè tout sa ou wè m ap fè la yo. Tout travay ou wè m ap fè, tout biznis ou wè m ap kreye, se li menm ki ban mwen tout. Non manbo sa ou ka di l fò ou gen djab ou menm. Wi m gen djab nan lakou a. Sa ou gen djab se pa moun k ap di l mwen m wè sa jodi an. M gen djab nan lakou a. E pa bagay foulay moun ap di l gen djab. Non, e pa, mwen m pa jan de manbo foulay yo tou. Anben e pou sa yo rayi w lan tou wi. Wi e pou sa yo rayi m nan. M pa jan de manbo. Non mwen m wè avèk zye m ou gen djab. Wi ou. Ase pa gen okenn moun dan le mond antye k ka di w konn gon on myèl vin anba on kabann vin abite. Non non gason. Non. Sa nou mwen m konprann sa vrèman. Mwen m wè sa jodi an. Moun nan pa ka manje, mwen ede l. Moun nan pa ka voye timoun li lekòl, mwen ede l. Gason. E poutèt sa yo ban m tout non sa yo pote, mwen reziye m avè yo poutèt se byen m ap fè e dyab la wè se byen m ap fè e Bondye nan syèl la tou wè se byen m ap fè. Men sa son dyab richès wi manbo. Wi sa son dyab rich li ye. Anben se li menm ki fè m gen lajan konsa. Ou wè yo, yo pa vle wè m pou lajan yo. M ap ede moun, m ap fè kay. Gen timoun ki pa ka al lekòl, mwen ede yo. Ok. Mwen ede paran yo, mwen voye yo lekòl. Enben manbo fò w veye w avèk moun sa yo nan zòn nan wi. Ah, mwen m pa bezwen veye m, dyab mèt mwen, e mèt mwen k ap gide m. Pa gen, yo pa ka fè m anyen. Avèk dyab sa w wè la, m pa ka gen yon mèd gason. Men e bèf sa manbo? Bèf sa w ap gade la gason, sa se bèf, sa se moun ki pran kontra bèf nan lakou a. Ah, ok. Ki vin, ki voye mete nan lakou a, ou pran kontra bèf la pou 6 an, chak ane w ap bay yon bèf, selon kòb, selon kòb la. Men èske kontra bèf lan, li pa gen pwoblèm ladann nan? Non, li pa gen pyès pwoblèm gason. Gen moun ki di li gen pwoblèm, gen moun ki pa vle pran kontra bèf la, men se pa vre. Sa vle di yo ba w lajan an, yo fè w rich epi ou ba l kòb. Wi, epi chak ane w ap vin avèk yon bèf nan lakou a. Men si se nan peyi etranje yo pa ka vini? W ap voye, w ap, ou nan peyi etranje ou pa ka vini, w ap voye kòb la bay manbo a, manbo a menm ap regle sèvis la pou ou. Men èske si moun nan ka deplase yon moun vin pot bèf lan? Wi, li ka deplase l. L ap vini. Tankou bèf sa, se yon moun ki voye l? Wi, sa se yon moun ki voye l. Sa se yon moun nan peyi etranje ki te pran kontra nan lakou a, ki voye l vin met la. Sa se kay ginen an, mwen travay ladan l. Sa se kote, kay sa w ap gade a, sa se kote mwen travay. An, tankou peristil sa, se peristil dyab la. Wi, se peristil dyab la. Travay mwen fè gason. Mwen fè sakrifis. Mwen bay lajan pou lajan. Mwen fè sakrifis bèf. Si yon moun ou pran kontra bèf nan lakou a, w ap voye peye yon bèf chak ane. Bòlèt, jan w wè bòlèt ye la, bòlèt se sakrifis li ye gason. Bòlèt se sakrifis li ye. Si yon moun di w l ap ba w yon, l ap ba w yon boul, se sakrifis li ye. Mwen menm lè m di yon moun m ap ba l yon bòlèt, fòk ou mete kòb ladan l. Paske mwen m pa bay moun bòlèt pou granmèsi pou al mete l pou 2000 goud, pou al mete l pou 3000 goud. Fòk ou fè lajan, fòk ou mete l pou lajan, pou voye peye lakou a, gason. Sa vle di fò w jwe l pou bon kòb, pou voye kòb nan lakou. Fò w jwe l pou bon kòb, pou voye peye lakou a. Paske se pa pou granmèsi mwen pral dòmi. Dyab sa w wè w ap gade anndan la, sa avè l. Se li k ban m bòlèt. Mwen lè m fè, lè m gen bòlèt mwen, se pa dòmi m dòmi. M ap di konsa m ap rele yon kliyan, m ap di l jwe tèl boul. M dòmi, dyab mwen vini, l ban m bòlèt la, l ekri l, li kite l la pou mwen. M rele kliyan, m ba l bòlèt la. Men lè m ba li l konsa, fòk ou mete l pou lajan pou voye peye lakou a, paske dyab la p ap travay pou granmèsi. Sa vle di pa gen vin pran chans nan bòlèt. Non, pa vin pran chans. Pa gen vin pran chans nan lakou. Nan lakou Manbo Fida, pa gen vin pran chans. Ou bo yon bòlèt, jwe bòlèt lan pou lajan. Wi, jwe bòlèt pou lajan w. Epi lè fini tou, malere, malerèz yo, lapèn yon fanm, se pou tout fanm. Fanm kon gason. Epi si nou bezwen travay, nou bezwen bòlèt nan lakou a, prive Manbo Fida. L ap ba nou yon bon boul pou nou fè lajan, pou nou voye peye lakou a, pou nou regle tout pwoblèm. Yon moun ki bezwen prive m, w ap rele manbo a nan 40 90 11 30. W ap prive Manbo Fida. Ki madi sa? Madi k ap 14 la, pou ane 2026 la, se premye ane mwen gen yon tiray k ap leve nan lakou a. An, sa vle di ane an potko janm gen tiray? Non, m potko janm gen tiray, gason. Ane, madi k ap 14, m ap gen yon tiray k ap leve nan lakou a. Sa vle di, lè konsa, yon moun bezwen w, li ka rele w, si l bezwen bòlèt pou l vin ladan l. Wi, l ap rele m. L ap rele m epi m ap ba l esplikasyon de bòlèt la. An, anben, reba l nimewo ankò, manbo. Nimewo a, se +509 40 90 11 30.